Wi, an men. Poze, baz mwen, poze. Ah, depi lè matant m vin la, twòp pil kòb pou ou, m pa janm wè w ap byen pase. An kòb la voye a, yon bagay m ap òganize pou li, paske yon otèl l ap fè nan Ayiti a la. Ou konnen, pa gen moun, se li ki genyen la. E m t ap jere tout bagay, men m pa gen tan. Mwen menm nan kou m bezwen ale, m pa ka ale. Matant w ap fè otèl, ta jere m yon plas ladann menm. Non, m ap mete w travay, monchè. Bon, e bon zanmi m ye, m ap mete w travay menm. Se li m grangou wi menn. Wi menn. Kòman sa menn? M pap ka ret konsa pou jounen an non menn. Sa. Se pa gen bagay la menn. Nou pral travay menn. Yeah, ba yo menn. M a kite yo nan men w la pou jere men. Oh, wè. M ap ba w jere ba yo papa. Pa met zanmi ladann non, papa. Zanmi ka kraze bagay la nan men w papa. Depi w ap fè tenten, m ap met lòt moun ladann. Aprè sèl moun te gen kòb se nou te konn te gen lòt nèg menm. M ap met lòt moun ladann. Depi w sou tenten papa, m ap bay met lòt moun. Paske tout afè m genlè regle la, m gen pase nan mwa sa la m ka ale wi. E mwen m ap kite. Bon, bon, e pa sèl menm te gen, ou te konn te gen lòt zanmi bò isi a. E sa m konnen. Kèt mesye, m pa ka ret konsa vre non menn. Pa wè fanm? M pa ka di sa non, paske konnen otèl li papa. Ak ki pil bagay menm. Medam yo ka vin pran plezi yo pa peye ankò. Bon jere ba yo byen. Pa nan bagay fanm papa. Sèlman w di m pa nan bagay fanm, m ta swete sa baz. Bon m di m pa nan bagay fanm. Se konn ki sak fanm yo baz. Depi w ap byen vire apa w nan yon djòb papa. Sou yo kanpe sèlman papa. Non. M ta swete sa mwen te fèt ou konnen tout bagay Ayiti kòman yo ye papa. Fò fè teyat papa, afè pa w menm. Ki bagay teyat sa mesye ap pale? M pa nan bagay teyat menm non. Ou di w pa nan bagay teyat? M di w menm. Ok. Wi alo, bonswa tati. Wi m anfòm wi. Se dèyè kòb la m soti. M panse e 115 mil, m ta jwenn li se 100 mil. Pa pale de kòb tou wi menn. Ebyen menn, nou sove menn. Ou konnen kòb la desann kounye la. Wi kòb la desann. Ebyen m ap rive lakay la, lè m rive m ap rele w. Kòb la tou nan valiz la la wi. Ok dakò. Ou wè sa m ta di w la? Bagay yo jere. E men kòb la menm di w, e bay otèl la m bezwen fini an e menm. Yo, ou wè ou pral byen pase papa. Ou mèt kwè m wi baz. Ou pral byen pase menm. Tout bagay ap jere nèt wi baz. Yo, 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 yo. Yo ban sa non. Sa pa nou pa reflechi pou sa mesye. Men kaka misye, granm maten sa nèg yo ap vin fè bagay sa la. Mezanmi nèg yo anraje. Nan gyèt, men nèg yo ap vini menm. Bòs men sa k gen la? Ay non non. M ka ede w? Non mèsi frè. Monchè m ka ba w yon ti bouda? M kapab, m kapab. Misye te wè nou. Kisa w te wè? Non mesye m pa t wè lè nou t ap foure moun nan non mesye m pa t wè non.